Linyon Ewopeyèn sanksyone 4 Ayisyen jodi lendi a ki se 15 desanm 2025. Pami yo, nou jwenn ansyen prezidan Ayiti a ki se Joseph Michel Martelly. Nou jwenn ansyen senatè Youri Latortue. E osi, nou jwenn ansyen senatè Rony Celestin epi katriyèm moun nan ki se dènye moun nan, Izo Vilaj de Dye. Selon Inyon Ewopeyèn nan yon kominike, yo deklare yo pran desizyon sa a pou yo sanksyone Michel Martelly, Youri Latortue e Rony Celestin paske nèg sa yo, yo gen lyen avèk gwoup ame e osi avèk aktivite kriminèl ann Ayiti. Se atravè de tout bagay sa yo ki pèmèt de grav vyolasyon dè dwa imen e lenpinite pèsistant ann Ayiti, selon Linyon Ewopeyèn. Se pou sèt rezon, jodi lendi a ki se 15 desanm 2025, enben yo menm, yo deside pou yo sanksyone 4 moun sa yo. Yo rive pi lwen pou yo pale nan menm kominike sa a, yo di dezòmè, sur la liste noire de l'Union européenne pour leur implication présumée dans la déstabilisation du pays à travers le soutien à des gangs armés, selon le communiqué du Conseil de l'Union européenne, Michel Martelly et Youri Latortue auraient armé des groupes criminels afin de renforcer leur influence économique et politique. Tande byen wi. Youri Latortue avèk Michel Martelly, nèg sa yo se yo menm ki ame gwoup gang yo ann Ayiti pou ranfòse enfliyans yo, an palan nan zafè bagay ekonomik e politik. E tandiske Rony Celestin pou sa pa, est accusé non seulement de soutenir des gangs, mais également d'être impliqué dans des activités de contrebande. Rony Celestin pa sèlman akize pou soutni gang, pou bay nan zafè bay gang èd, men yo akize l osi li enplike nan zafè aktivite kontrebann. L'Union européenne indique par ailleurs qu'il serait lié à l'assassinat du journaliste Néhémie Joseph. An palan de Rony Celestin, misye enplike nan lanmò yon jounalis ann Ayiti. Sou teritwa vwazen an, an palan de la Repiblik Dominikèn, yo arete yon dominiken ki rele Manuel Perez Martinez ki t ap rantre avèk 22 ayisyen ilegal, pami 22 ayisyen sa yo, 11 gason, 9 fi e 2 minè. Yo arete moun sa yo, yo pral remèt yo bay imigrasyon pou kapab retounen depòte yo ann Ayiti e jenòm nan prale nan prizon.